Mesye, bagay FIFA sa, se yon bagay mafya li ye, mesye. Men m pa gen pwoblèm non pou ekip la te elimine, men se pa nan fason sa, mesye, se pa nan fason sa. On nèg pa ka kritike Cristiano Ronaldo, on nèg pa ka kritike e Portugal. Nèg yo pa gen anyen pou wè nan sa. Men bagay la se kòb li ye. Yon match Portugal ansanm a Espagne ap gen plis lajan ki fèt ke yon match Espagne ansanm ak Croatie. Klè. Klè, plis kòb ap fèt. Paske nèg yo chache tout mwayen pou yo. Gon gòl yo ba òje mesye. E pou ekip Croatie a mesye. M ap chache tout fason. Nèg yo pran nenpòt 5 a 10 minit pou yo moute imaj lan. Lè yo moute imaj la, nèg la gentan fin choute boul lan wi. Se frame sa nèg yo moute pou yo kapab moute òje a mesye. Kounye a pou dènye gòl sa mesye. Nèg yo di defansè a touche l, bon ok. E menm si defansè a te touche l, kounye a kisa k vin pase la? Lòt defansè a pa jwe l, li voye l bay lòt nèg lan? Kèt ooh foutbòl la kriyèl mesye. Foutbòl la kriyèl mesye ooh humm. Kounye a mesye, lè m pral wè abit pral sipòte Ajantin devan lòt ekip yo mesye piga ap vin tande plenyen. Jodi a la fòk yon moun pa ta gen kè menm pou l pa ta wè pou yo pa ta vòlè ekip Kwasi. Gad yon penal nèg yo bay. Gad yon penal. M dakò oparavan nèg la kenbe nèg lan. Wi m dakò. Men aprè sa lè boul lan vini men misye lage misye wi. Men misye gentan ap anba epi tou lòt nèg la gentan ap moute l ap tonbe wi. Men yo bay penal kanmenm.